Hello, hello, bonswa entènèt e bonjou, kòman nou ye? Sa pral depan de lè n ap gade m nan. Bonjou, bonswa, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mwen espere ke nou anfòm e bòn nouvèl mwen pote pou nou. Nou genyen yon konkou nou ap fè sou chanèl lan ki se TVSPS Haiti. Konkou sa li fèt pou atis, ou menm ki konn rap, ou konn slam, ou konn freestyle, w ap sèlman voye yon videyo kote w ap fè rap oubyen w ap freestyle oubyen w ap chante. W ap fè l an akapela, y ap teste vokal ou, e konsa w ap kapab patisipe nan konkou a. Pa bliye konkou sa a, kijan l ap fèt, ou kapab fè li pandan ke ou reprezante zòn ou, gen moun n ap bezwen pou di nan ki zòn yo ye, zòn ki fè plis vòt lan, zòn ki fè plis vwa, se la ke nou menm n ap pase pou nou fè vann imaj zòn nou, se la ke nou pral pase pou nou fè vann sa ki gen nan zòn nan kòm sipò pa nou. Alò, ou menm ki konn chante, pwofite fè sa, pran chans ou, voye yon ti bout videyo kote w ap chante, pa bliye lè w ap fè videyo a, si se sou telefòn, kouche telefòn nan, pa kite l kanpe, kouche l pou videyo a ka parèt byen, ok? Kouche telefòn nan pou videyo a ka parèt byen, ou ka fè l nan zòn ou. Zòn ki pi bèl la, se li menm ki ap benefisye yon vizit kote ke TVSPS Haiti pral vizite zòn nan ansanm avè w. Se lè sa a ou menm ou pral gen chans mache avè nou, pral eseye pale nou de zòn nan. Se lè sa a tou w ap kapab ganye nan konkou a. Zòn ki fè plis view, zòn ki fè plis vizibilite a, se li menm ki ap ranpòte prim nan. E pou atis yo yo menm, men kòman y ap fè sa, atis ki pi byen chante a, l ap benefisye yon mizik a tout videyo, e pa bliye n ap fè 3 semèn sèlman pou nou kòmanse resevwa e prim e moun ki ganye yo. Pa bliye lè n di prim moun ki ganye yo, nou pral kontwole konbyen de view, konbyen de abòne, e moun ki fè plis view, ki fè plis abòne, plis kòmantè a. E pa bliye kòmantè yo sou 10 pwen, abòne yo sou 20 pwen, e pa bliye like yo sou 5 pwen. Like 5 pwen, e kòmantè 10 pwen, e pa bliye abòne sou 20 pwen. Zòn ki pi bèl la, e w ap fè yon videyo nan zòn ou, w ap voye l montre nou, w ap kouche kamera a, w ap pale nan kamera a, w ap di mwen se entèl, men nan ki zòn mwen ye, men m ap swiv TVSPS Haiti, mwen patisipe nan konkou zòn. Si se pou konkou zòn nan, ou pral nan zòn nan w ap filme videyo a pandan ke w ap pale, w ap fè yon moun filme w, fè moun nan kouche kamera a, moun nan ap filme w, lè moun nan fin filme w, w ap pale, w ap di men kiyès mwen ye, e men poukisa m patisipe nan konkou sa, men poukisa m patisipe nan aktivite sa, se pou zòn mwen. Mwen reprezante tèl zòn, mwen se entèl, jodi a m ap patisipe nan konkou zòn, e m panse ke l ap enpòtan pou nou wè ki zòn ki fè plis view, ki zòn ki fè plis kòmantè. E pou atis yo, yo menm, atis la ap kòmanse patisipe konsa, atis lan pral chache yon tèks, l ap ekri, l ap chante, oubyen si l konn rap, l ap fè yon ti bout mizik kote l ap rap, l ap voye l pou nou, e konsa n ap kapab bay prim avèk moun ki premye, moun ki dezyèm, nou pral pran premye, n ap pran dezyèm, twazyèm, w ap benefisye yon videyo avèk yon mizik gratis pou atis yo, e pou zòn yo yo menm, w ap kapab gen yon vizit nan zòn ou pou w pale de nesesite zòn ou, pou w pale de bezwen zòn ou. Pa bliye nimewo telefòn pou voye videyo a se, sonje pran yon plim pou ekri nimewo a ok, 829 298 08 49, men nimewo a pase anba a, nimewo a ki ap ekri anba la, pran nimewo a, voye videyo a pou nou, pa bliye si se sou telefòn w ap fè l, kouche telefòn nan, si se sou kamera w ap fè l, n ap tann li, e nou di bòn chans avèk chak grenn moun ki pral gen nan konkou sa. Pa bliye, moun ki fè plis like, plis abòne, plis kòmantè, se moun sa ki pral ranpòte la viktwa. Alò nou di mèsi a chak grenn moun ki deja pral patisipe nan konkou sa, kisa m te ka di? Bòn chans e byenvini nan konkou sa TV SPS Haiti ap fè a. Pa bliye, voye videyo sa bay yon moun ki ta renmen patisipe e pou l kapab pran chans li. Bòn chans, byenvini, n ap tann ou. Sa w wè? Ou konn chante? Zòn ou bèl? Enben, filme zòn ou, voye l sou 829 298 08 49, oubyen si ke ou konn freestyle, ou konn rap, ou ka chwazi yon zanmi w, ou ka fè l a lòt moun, ou pa bezwen fè l pou kont ou, si ke ou vle fè l a yon lòt moun, ou vle fè vokal ou, pa bliye nou pa resevwa vwa sou enstrimantal, w ap fè l avèk vwa w natirèl, w ap voye l pou nou sou 829 298 08 49, w ap resevwa yon mizik ak tout videyo gratis. E pou zòn nan li menm, ou menm ki gen zòn ou ki pi bèl, ou prale w ap pale nan kamera, w ap fè yon moun filme w, w ap prezante zòn ou. Alò nou di bòn chans e bòn odisyon avèk chaken e chakin ki pral patisipe avèk nou nan bèl aktivite sa. Nou se lajenès pa vre? Enben, pran chans nou! mwen kontan e m ap sipòte chak grenn moun ki fè valè peyi a, ki fè valè zòn yo. E pa bliye chak atis ki la, voye videyo w, voye zòn ou, se sa, e nou menm nou se lajenès, n ap fè yo wè nou yon lòt fason. Ke zòn ou reprezante? Hein? Ki zòn ou reprezante? M poko konnen, m ap tann ou, w ap di ki zòn ou reprezante, w ap voye pwojè a, n ap tann li. Pa bliye nimewo telefòn nan, men li ekri anba la, se 8 29 2 98 08 49. Kisa m te ka di ankò? Bòn chans!